Yes, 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 nou konn sa l ye deja. DJ Shonny Mix, nèg lòbèy la. On sèl nèg lòbèy pou tout on mond. Show a debake sou nou, nou konn sa l ye deja. Nèg lòbèy show. Every Monday, chak lendi, Ayisyen m yo, sipòte show a, bay show a love pou mwen, nèg lòbèy la. On sèl nèg lòbèy nou genyen pou tout on pèp, pou tout on nasyon, pou tout on mond. So, bay nèg lòbèy la love li. E moun ki kòmanse ban m love yo deja, nou konnen sa, men m son nèg m renmen apresye lè moun ap ban m love, but moun ki poko fè l yo, m konnen w wè m, w ap gade videyo a, w ap tchipe, w ap bagay la, e paske w pa ka fè l ki fè w ap bagay, but ban m love la, ban m ti love la, e pa moun nou pa renmen rekonèt menm n ap mache bay love, se mwen pou n bay love la, pataje l, kòmante, kòment yo m wè moun yo nou pa vle kòmante, kòmante, bay videyo yo love, ou konn sa m di w la, epi that's it. Ann avanse, nan moman la, anvan m kòmanse show a la, m ap salye yon moun espesyal la, k ap fè anpil bèl bagay nan kominote a. E pa sèlman krèm l ap mache vann, paske dèfwa nou konn ap rele l machann krèm, nou rele l atis echwe, e pa atis echwe non, aktris echwe. But nan moman an, manmzèl ap fè anpil bèl bagay nan kominote a. N ap salye Blondedy avèk Di ki byen tonbe, yo t ap fè yon bèl baby shower. M renmen bagay sa, paske e pa nenpòt moun la nan etchemay la ki ka fè bagay sa. Paske gen anpil atis nan etchemay la la, e sa k fè yo pa janm konn kite moun konn ni madanm, ni pitit, ni sesi, e lè y ap fè yon event. Paske menm yon bon ples nèg yo pa ka lwe pou yo fè yon event. So, Blondedy, anpil bagay. Bagay BET, e bagay konsa atis fè bagay bò isi a, ok? Jan w fè l la, e konsa atis fè koze. So sak pou li a ba li l. Manmzèl pwòp, manmzèl fè bèl bagay. E kounya la li gen Di ansanm avè l la, e Di Perfect. Men lè yo di m konsa ekip, yo di m djaz la an ranyon nan moman la. Ekip li ye tonton. Se yon djaz m te tèlman renmen. Shabibi sa k ap pase la en? Ou twò fokis avèk Claudia menn. Yo Shabibi fò kòmanse antre nan studio menn. Travay menn, travay. Album New Look nan lari Shabibi e mete bagay, ekip bezwen bagay. E fè Di kòmanse chante la epi Shabibi kòmanse ban m bagay ok. Ann ale. Bon, jodi a la, m pral ba nou yon show la, e pa ti show piti non. Nan moman la, nou konn sa l ye deja, anpil moun la. Joe Biden, e woule, Joe Biden, nou pral pull up sou an bèt, ok. Nou pull up sou Joe Biden an bèt, se vre, m renmen sa. Anpil bagay fèt, e Joe Biden ki vin avèk yon pwogram la, ki ede anpil Ayisyen, e pa sèlman Ayisyen tou, Kiben, e Venezyelyen, tout moun sa yo, moun Ikrenn yo, tout moun sa yo, l ede yo, ou konn sa m di w la, pou ka vini byen rapid. E se premye fwa nan lemond antye la ou wè kote ke yon aplike pou yon moun sou yon email, yo reponn ou nan mwens ke 24 è avèk yon semèn, yon bagay konsa, ou konprann? That's it. But gen moun tou k ap soufri tou, gen nenpòt 295 jou la. Yo di m yo delete app la. Yo delete app la, yo delete email yo, yo tchipe. Bon, kounye a, lè w pran app sa w delete li. Mòn se fou la yo fè. Bon, si yo voye email pou ou, w ap tou pa achte tiraj. Fè grimas. Kite ti app ou sou ba ou tande. Ou pa t menm te gen espwa, menm kounye a w gen espwa. At least ou gen yon receipt number. Sa rele resi bagay la avèk email ou. So, rete tann, ret bagay. E nan moman la, m ap di nou sa, e Tonton Biden gen gwo pwoblèm nan moman la. E Y ap eseye impeach misye la, y ap eseye wè si y ap met misye atè. Paske misye gen anpil ti dezòd misye ap bay, espesyalman pitit li ap bay dezòd. So misye ap kouvri pou pitit li, so bagay yo melanje la. E sa k fè nou gen Tonton Trump. Nou konnen Tonton Trump ki son nèg ki pa jwe, ki pa vle wè moun nwa, ki pa vle wè Meksiken. E Tonton Trump la, misye te nan race pou kanpay elektoral la la, paske nou konnen pral gen eleksyon very soon. So, misye te gen anpil ti pwoblèm tou li menm avèk lajistis. E nan moman la, kote n ap pale la, se Joe Biden ki t ap mennen. So, kounye a la, bagay la se tankou yon switch li ye, se li flip, kounye a se Trump k ap mennen. So, mezanmi, atansyon, manman pitit, mare senti, paske nou pa konn kote nou ye, nou pa ta renmen sa fèt, but be careful, be careful, be careful timoun mwen yo, paske gen anpil pwoblèm nan moman la. Se priye pou nou priye, sa k konn priye, priye pou tonton Biden. Sa k konn limen ti balèn nou, limen ti balèn nou pou tonton Biden, paske bagay yo melanje, melanje, melanje. Se yon moun Biden mwen yo, se menm bagay sa yo m ap di nou an. E anpil lòt moun toujou ap di nou sa, e nèg lòbèy la toujou ap di nou sa tou. Se pa vin la, vin fè foulay, vin fè tenten. Panse ke nou vin son pwogram. Pwogram nan son pwogram 2 zan li ye. Tankou jodi a, m ap gade yon ti post la anvan m kòmanse show. Kote ke yo di konsa, yon pwogram 2 zan, ou vin finance machin 5 an. Bon. Ou poko menm konnen sa w pral regle menm. Olye w ta pran ti kòb ou ta save. Si 2 zan rive la, moun yo di w ba yo peyi yo, kite peyi yo. Kounya la, bon, kote kòb ou? Because ou just ap travay pou bil sèlman, ou vin la w ap travay pou bil, w ap di ke moun ki te la anvan ap fè foulay, sesi lòt bò, w ap woule machin nèf, moun ki te la anvan ap woule machin bobota. Ok, moun ki te la anvan ap woule machin bobota. Ke w vle l, ke w pa vle l. Moun ki te la anvan, lè w desann Ayiti la, menm lè w tande Ayiti pa bon, w ap wè l gen gwo chato l chita. Konprann? Menm lè moun nan la se dishwasher l ap fè, se nan ti bagay fast food l ap travay. W ap wè l gen gwo chato, gwo machin ni Ayiti, e lè yo desann Ayiti, e bòs nou rele. E jiskaprezan moun nan still bòs ou. Pa vin fè grimas la poutèt ou vin nan ti pwogram ou, peyi a yon peyi ki ofri l ye se vre, but ou just ap travay pou bil, ou pa ka gon dola sou kont ou. Pa vin di m konsa moun ki te la anvan an k ap woule bobota, ou pral di m ou gen kòb pase l, e pa vre, ou fou, sa pa ka fèt. Nan rèv ou sèlman w ap wè bagay sa. So sèlman be careful tande. So, m kwè kanmenm pwogram nan ap extended, ap bagay, but be careful. So, jan m te di nou an, nou siyen pou yon bagay, bagay la se yon bagay konsa l ye, so be careful, be careful, be careful. Paske m wè anpil nan nou tou, menm jan m wè n ap fè foulay la, anpil nan nou ap mande padon, sa k te di matant entèl lè l vini la l pral voye kòb pou li. Tonton entèl, lè m vini la m pral vide kòb sou ou. Men nèg yo la, nenpòt konbyen tan la, yo poko janm ka voye menm lontan. Lè nou mande yon dyaspora kòb, nou mande dyaspora kòb, dyaspora ta di nou l ap voye 10 dola pou nou, n ap di frekan, m pa pral kanpe nan liy pou 10 dola. Menm nou menm kounye a, menm 10 dola nou pa menm ka voye menm. Paske pou voye 10 dola a, fò w peye 5 dola transfè, plis fò w peye 150, sa fè w 16 dola 50 pou voye yon transfè pou 10 dola an Ayiti. Oke, wa konprann. Kounye a bon, pou sa nou menm nou pa voye 16 dola pou matant tonton entèl oubyen zanmi entèl nou te di lè nou rive nan Amerika nou pral voye kòb la. E menm jan m gon patnè m la, misye te cho, m pap fè pèsonalite, m pap di kiyès. Misye te di m, men nèg lòbèy la, pou dat ou nan Amerika, pa m pa janm wè avèk Jay-Z, avèk Beyoncé. M di misye, oh, Jay-Z, Beyoncé pa ti sa, e pa bò lakay mwen yo rete non. M di kote Jay-Z, Beyoncé rete, wè e bilyonè. Ke, misye di m, non monchè, pa gen bagay konsa, men depi m vin la nan 6 mwa la, gade, fò m gen gwo machin, fò m gen gwo sesi, e m ap moute Miami, m ap desann New York, m pral Boston, bagay sesi se lòt bò, fò m al California, fò m al Las Vegas. Men blòdè, blòdè ap, men misye gen 9 mwa la. Se pa mwen ki t achte yon tikè ale retou la pou m t al wè l Florida, m pa t ap janm wè misye. On tikè, ba, on tikè 100 dola, bon mwen, la, taks, an di 150, an di 300 dola, lè w mete taks ladan, ale retou. E men, m konnen men m se on nèg tou, lè m nan avyon, m toujou renmen pran ti, bon, pye m long, ti leg extension mwen, ou konn sa m di w la, lè konsa, ou menm, m achte on, ou peye on sit, ou peye on 25, 50 dola ekstra, ou konn sa m di w la, lè a, tikè m nan ka vin on 500 dola konsa, ou konprann. Bon, men kounye a, bon, misye menm ti 300 a 500 dola, l pa menm ka depanse pou l te ka vini, pou l te ka vin fè m wè nèg lòbèy la, o, m nan vil la, m nan town nan. Sèl nan telefòn n ap pale. Sa vle di, lè nou anba, reyalite sa n ap viv la avèk reyalite moun bò isi ap viv la, melanj, reyalite yo melanje, oke? So, bon, lè w pa konn reyalite moun nan, pa pale, oke? Pa pale sa w pa konnen. Se lè w vin ladan e lè sa w ap konprann sa k ap fèt la. But sèlman, m ap di tout moun sa tou, anpil fanmi tou, e sa k fè anpil moun la nan moman tou, tèlman moun Biden yo bagay, yo oblije ap delete moun menn. Anpil moun la ki fin aplike pou moun tou, kounye a la yo kòmanse ap retire moun sou aplikasyon, paske moun yo ba, moun yo anmède sante moun yo twòp. Ou t ap mande pou bay, yo fè Biden pou moun nan pa USCIS, li pa imigrasyon. Depi aplikasyon w fèt, tann repons. Ou anndan, tann repons. Ou konprann? Ebyen kounye a la nan moman la, pwogram nan very soon la l ka fèmen. Yo te di fen mwa desanm nan la oubyen kòmansman mwa janvye pwogram nan fèmen. So yon moun la, si w bezwen kouri bagay, kouri kontinye aplike pou fanmi w menn. Biden nan gwo pwoblèm. Nan moman la Biden pa kyè de nou nan moman la. Misye li menm se dezyèm tèm li l bezwen fè. Se bezwen l bezwen pran e dezyèm manda l. Ou panse Biden gen kyè de Ayisyen, kyè de moun, al grate non, fè grimas. Moun ki voye dèyè nou an la, pa respekte l, pa chouchoute l. Fè grimas ap pèse di e Biden ki te voye dèyè w, e Biden ki te ba w sipò. Fè grimas tande, e Biden ki te sponsor nou. Fè grimas. Antouka, m konnen sa m di la, anpil nan nou, on pakèt bann tèt flit nou ye, on pakèt bann moun tèt anba nou ye. Nou pral lapide nèg lòbèy la, nou pral di nèg lòbèy la ap pale tenten ap sesi. Non, e pa sa. Ou vin la, e pa vin fè foulay. Se chè, si s on fanm ou ye, chèche on blòdè la, chèche on, m pa pral di blòdè, chèche on moun serye pou fè vi w pou marye. Oubyen si s on biznis w ap fè, ou peye moun nan 10, 15 mil dola. Al travay, pa achte bèl machin. Al travay, gentan wè si w a fè on 10, 15 mil dola, mete la pou ou bay nèg la on depozit toujou. Oubyen ou bay fanm nan on depozit toujou pou on 10, 15 mil dola. Epi fè on maryaj la rapid vit. Paske gen anpil citizen la k pap fè anyen serye, k ap grate santi, k ap sesi. Ok, ou ka jwenn youn ki pap manje lajan w, ki pap bagay menn. Ou ka jwenn on bon dil. Konsa tou ou ka jwenn on moun ki renmen w tou, pa m konnen. So, jan m di nou an, bagay konsa l ye. Pwogram nan pwogram 2 zan l ye. Jiskaprezan pwogram nan pa janm chanje. Se nou menm m wè k ap pede pale tenten, fè foulay, ap mache di sesi, ap mache di sela. Men menm m wè Trump la, Trump ap move move, Trump ap pran misye pa fòs, fè grimas, fè tenten. Pa priye pou Biden. Sèlman, menm jan m konnen nou rayi nèg lòbèy la, n ka ale priye pou mwen? Priye pou Biden tande, e priye pou nèg lòbèy la tou. E, bon m pase sou sijè sa, m p ap kenbe pwogram Biden sa twòp. Donk sèlman be careful timoun. Nou gen Jimmy Jean Louis nou konnen ki s on aktè, yon aktè ki viv Hollywood. Misye fè anpil bèl bagay nan kominote ayisyèn nan. Toutan kon fim misye te fè Le Président a-t-il le sida. Bèl, bèl fim avèk, kòman ti dam sa rele? Gade kòman m pa janm wè ti Jessica Généus. Oh, bèl aktris wi menn. Chet kounya kot ti dam sa fè mesye? Damn, m pa janm tande pale. Bon, fò m al chèche sou, kon m fin fè show a la, fò m al chèche sou Instagram pou m wè sa manmzèl ap regle, man. Gade manmzèl ap fè fim ankò, man. E kounya, e nou menm ki bay moun degoutans, wi. Kounya nou gen pou wè la, e nou k bay tifi a degoutans, kounya gade yon bèl aktris konsa, man. Se wo. E nan moman menm, menm Blondedy m p ap bay pou Jessica, non. Blondedy se yon bèl aktris li ye tou, but Jessica te gen plis potansyèl, so. E m pa konnen si se yon ansyen madanm, yon ansyen mennaj Jimmy Jean Louis, pase nou pa t vrèman ap prete atansyon a sa, epi dam nan moute la kote ke l ap lage sou Jimmy Jean Louis, ki te ap kouri dèyè Jovenel lontan, kounya lè koze kanal la la, kounya la misye se youn nan nèg k ap di Jovenel te bon prezidan. Bon nou menm Ayisyen, sa pou m fè avè nou menm? Menm nou menm k ap rele aba, e menm nou menm k ap rele viv. Mesye o, pèp sa, humm. Antouka, m p ap okipe nou tande. On ti pèp foulay nou ye, e rete nan foulay nou. Kontinye fè foulay. Tèt chaje. E nan moman la, yo di m konsa, e Fantom papa rap la bezwen gwo èd. Aprè diskisyon l te ye avèk madanm ni an, yo di misye prèske fou la, prèske bagay la. Fantom, be careful my man, pran tèt ou man, kenbe la. Bagay la e konsa l ye papa, kenbe la, kenbe la. Ok Fantom. E ann avanse, gade cho mesye. Bon, gade e pa de zen m pa gen la pou nou non. Yon ti patnè m tande bagay madada kote ke madanm ni ap pran tout rad misye voye sou mache skal. Ee blòdè vin bò isi a la l rete sou bagay atis sèlman se fè mizik blòdè pa vle travay. E madanm misye ap met. But men sèl pwoblèm m genyen, m ap bay advice mwen nan pati sa. Poukisa fè si se te patnè sa ki te pran fi sa, swa l te kenbe l ap fè yon move bagay, oubyen manmzèl te vin bò isi a, l pa vle travay, li pa sesi, si se misye ki te pran l li te mete manmzèl deyò, w t ap tande yon pil bagay, yon pil diskisyon. But poukisa lè se mesye y ap mete deyò, y ap voye rad nèg yo nan fenèt, kouri dèyè nèg yo, rale malèt nèg yo, e bat nèg yo, rale sentiwon, M wè tout pèp, tout moun, fi kou gason toujou ap ri de sa. Men m pa renmen bagay sa. M pa renmen pati vyolans lan. Se menm jan lòt jou nou wè m te fè yon ti joke sou bagay Boss Ben nan. E pa kòmsi m apiye bagay vyolans non menn. Kòmsi bagay videyo a te yon ti jan funny. But men m konn Boss Ben se yon buzz maker li tou. Se sa k fè m te yon ti jan ap ri sou videyo a. Because m konnen pwòp Boss Ben k ap fè bagay pa li. Vin m tande yo di m arete patnè a, yo te jwenn patnè a yon gwo, yon rasta. But m pa konn si se vre. Anyway, e sa k fè m t ap, but vyolans lan gade nou pa pran l. But lè se fi k ap fè vyolans sou gason, se yon bèl bagay. But si se yon gason k fè yon bagay kounya la, li pa menm bezwen vyolans menm non. Li ta pran manmzèl la, al jwenn li ak yon lòt nèg la, al pran rad li l voye deyò, t ap tande, oh poukisa l fè sa, poukisa l sesi, poukisa l sela. So nou menm nou tèt anba menn. M pa konn sa k ap pase nou menm. Nou vrèman tèt anba. Antouka, se konsa. E gon bagay la ankò, m wè menm bagay sa ankò, wè. Se menm bagay sa kounya gon dam lòtrejou la m wè k al nan radyo karayib m wè yon patnè k rele kòman yon sèten rele ankò Duckens misye gèlè ap viv an frans m kwè misye gon dam li t ansanm avè l li gen lontan l pa wè avèk dam nan epi kounya la dam nan ki gèlè ap fè foulay di misye konsa gèlè misye pa voye ti kòb gèlè misye te konn voye ti kòb gèlè lè l vin konnen dam nan gèlè gen kèk lòt moun bagay misye pa voye misye koupe èd wi. E pitit li li gen avèw bagay. Misye genlè koupe. Nan fi a rele misye di konsa l apwouve nan Biden pou misye vin dèyè pitit. Misye li menm ki genlè son kòman yo di sa on citizen nan peyi e ou konn sa m di w la e nan peyi Lafrans epi misye desann an Ayiti l al dèyè pitit li. Li pa t vin dèyè fi se pitit li li te vin dèyè. Nèg la di l ap fè paspò l ap fè tout bagay kounye a fi a menm al nan radyo al plenyen o fò non l te sou sesi fò non l te sou sela ou fin di nèg ou apwouve nan bon ou pa janm al nan bay nèg desann epi Duckens te sou ling nan menm wi li di kote manmzèl di l apwouve nan Biden li l pap rete fò l vin dèyè pitit li a sesi li te menm di konsa lè misye desann anba l pap jwenn li li pap jwenn pitit li a bagay kounye a aprè sa kounye a la manmzèl kenbe pitit la tankou se yon lotri tikèt e pitit la k pou fè Duckens sa aplike pou li tou bon m konn lafrans pa gen Biden. Fè grimas. Menm la Canada gen Biden la moun Canada. M poko janm tande yon moun Canada antre nan e pa Biden non m pa konnen kòman yon lòt pwogram ki similè avèk wè nap fèm di Canada Biden. Koupe sa, koupe sa, koupe sa. Gon menm pwogram nan tou e Canada but m poko janm tande moun ki antre nan pwogram nan anyway bagay moun Canada sa ah wap regle se e USA li ye USA USA toujou fè gòl USA toujou number one antouka Duckens Jiska prezan papa m pa pral di w son move papa menm lè moun kap e bagay w yo la yap mache di konsa Duckens pat sipoze fè sa pat sipoze fè sesi bon fi ap fè frè fò nou konprann ke medam yo foulay tou medam yo yon pil bagay yap fè e pa sèlman gason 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 pa jije bagay la yon sèl kote ou konprann sa m di w la bay bagay la e konsa l ye se verite pa m nan verite pa lòt moun nan avèk bon verite a se konsa bagay la ye ok. Banm fè yon antre sou bagay ameriken la, nou gen rapè 6 9, nou konnen gon ti dam la, tèt chaje la. Yo nan gwo bif. Yalin, yo nan gwo bif la. Manmzèl rale kouto sou 6 9 tout bagay. Bon, 6 9 li menm li pa egare. Nèg la sot vale yon pil prizon la, li pa pral retounen bak nan prizon. E lòt jou la, misye te pran ti prizon, but, ou konnen, nan Sendomeng, nèg la gwo selebrite, li gentan rale ti kòb li, li bay, li soti. E nou konnen nan moman la, misye se yon nèg ki between Dominican Republic avèk Florida. E an menm tan tou, wè n ap rese, e menm jan m ap di nou sa, si Ayiti te bon la, 6 9 te ka Ayiti, t ap fè ekonomi nou an mache nòmal. Nou t ap menm pran 6 9 la, ap vin fè, vin jwe pwogram pou nou, wi. Vin jwe pwogram avèk Izolan, Fantom. Tout nèg sa yo tout ap Ayiti. Konprann? Fè vin jwe avèk tout lòt, ou konprann sa m ap di w la? Nèg Rockfam yo, Baky, Chobo, Sniper, ou konprann? Steve J Brown, e menm bagay, e menm ti non yo. Menm Bob Kayou la, oh! Bon, dosye Bob Kayou a, m ap vini, m ap vini. Bob, Ti Bob, m ap vin sou ou, tande. Ti Mèch, Ti Bob, m ap vin sou nou. Toby, m ap vin sou nou. Ok, 6 9 nan gwo bif, nou wè 6 9 e rale perik manmzèl, li pran l lage nan bathroom nan, ap bagay, ap flòche bagay, ah. Bon, anyway, 6 9, m pa konn kòman bagay la pase, but yo di manmzèl bezwen ti èd tou, e pa sèl 6 9 ki pwoblèm nan. So, e sa m ap di nou an, medam yo, yo toujou ap pran pòz inosan, yo pase pou inosan. Men pa blaze wap vin blaze medam yo la. Gon pil medam la se sa sèlman nou fè. Pran pòz inosan nou e se nou kap chèche kont, se nou kap anmède nèg la, epi kounya pran pòz ti inosan nou, fè grimas nou gegegegege. Ok, nèg lòbèy cho. Ann avanse. Nicky Queens Queens represent, nou konn sa l ye deja, sa e Tawon nèg lòbèy la, Nicky Pink Friday number 2, album nan soti, album nan ap fè koze nan vil la la, anpil bèl featuring. E m gentan tande, e, oh, m tande yon pil, sa l fè avèk 50 Cent lan tou, bèl bagay, oh, ah, bèl bagay, bèl bagay. Nicky ap fè koze. E san oubliye, nou gen album New Look lan tou, m pa ka bay Nicky bagay pou m pa bay nasyonal la tou. Arly Larivière, bèl bagay, e album nan jiskaprezan la, album nan move, album nan ap mache la serye. But sèl sa k genyen, m wè moun y ap plenyen, paske ou konnen Arly gentan jwe anpil ti fèt la, anpil, anpil bal. E m tande misye poko vrèman repete nouvo mizik yo kòmsi pou l lage yo nan bal la, se toujou menm ansyen mizik yo, so moun yo di album ou pa ka deyò epi w ap ba nou bouyon rechofe, so Maestro m konnen w ka pa gen tan but kontinye travay, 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 travay nouvo mizik yo, kòmanse bay moun yo bèl bal ak nou mizik yo, kòmanse bay bèl ti solo la bagay, eeh pou lòbèy pral fèt. Ebyen m konn sa, nèg lòbèy la te pete chanpay lòt jou. E nou pral fè plis lòbèy toujou, nou pral fè plis koze. E tan sa k pral vin la menm, m di nou sa deja, nou pral depanse bagay menm lè nèg lòbèy la, lè nou wè m nan bal menm menm, bagay VIP section wi. Lè bagay la pral anba nan vye basen dlo al kanpe anba pou moun ap gade m. Non mwen, mwen k pou anlè m ap gad moun anba. Men konsa m ye. Se a sa m, ou pap wè m, m pap la. M pa al nan bagay konsa non papa. Ou pa wè m nan lari konsa non menm. Ok. Epi nou konnen nèg Jeff 3 wa yo, Papi G. M pa konn si nou konn Papi G. Papi G te se nou tout nèg sa yo nèg ki vin nan Biden wi. Chele. Tout nèg sa yo nèg ki. Aah gad on show mesye. Oh! Show a gen 12 ladan. Papi G di misye se youn nan nèg se e tchoul dyaspora l te ye kounya men Chele bò isi a la Chele. Lè dyaspora te konn desann Sendomeng se misye k pou chèche fanm pou nèg yo. E misye k pou mennen nèg yo tout kote pou yo jere l. Bon ale papa m pap rete. Nou gen Charlin Bato! El Bato! Nou konnen bato misye a te fè nofraj, bato a te antre dlo, anba dlo, jan m te di nou an. So kounya la nan moman la n ap pale la e misye gon bèl grenn mizik la e li soti avèk Flo. Nou konnen Florence Duré, Florence L Loutchie, Florence Duré menm bagay yo. But mizik sa li te gentan fè l avèk yon tifi ki te rele Saru. M kwè Saru manmzèl rele, yon bagay konsa. Manmzèl genlè ap viv Ayiti li menm. But Chalen genlè wè mizik lan pap ateri jan pou l ateri a. Li wè si l fè l avèk Flo, l ap pi byen ateri. E misye di se li ki te ekri tout tèks yo. But ti dam nan di se li ki te ekri afè l. Bon kounye a e pa de diskisyon ki pa fèt la. M t ap gade yon live kote ke y ap pale. Manadjè sou ligne tout bagay. Bon anyway, jiskaprezan nou pa konn kiyès vrèman ki te ekri tout mizik lan. E misye di l te di manmzèl li pap ka fè jan de mizik sa. Bon men m pa konnen, m wè manmzèl gen bèl, m wè manmzèl gen talan. Bon, m pa konnen. Anyway. So, m pa konn kòman bagay la prale. Bon, e pwoblèm sa sosyete nou an genyen an. Si Ayiti, nou toujou ap fè bagay ti zanmi, nou ap fè bagay sou kontra, nou ap fè bagay, kounye a, si Ayiti te gen bon bagay, yon atis konsa an Ayiti, si e vre, se manmzèl ki ekri mizik la, manmzèl t ap sou chalè la, chalè sipoze vin lajistis la, nou pa menm gen yon bagay jistis, nou pa gen anyen. Konprann? Manzèl t ap sou misye la alèz wi. Misye t ap wont tèt li. Konprann? What if moun ki moute sou track ki sesi, tout moun t ap sou, tout moun t ap pran lèt nan men yo. E pa kòmsi sou bwè kleren non. Sa k rele lawsuit la. Ou konprann sa m di w la? Tout moun t ap sou lawsuit. So, anyway, bò isi a, bagay sa yo konsa yo fèt. Se sa k fè, menm atis ayisyen bò isi yo, kounye a m wè nou kòmanse ap met anpil disiplin nan biznis lan. M renmen sa menm. Depi lè bagay Zafèm nan la, lè Zafèm soti la, m wè nèg ap mete anpil disiplin. So, kontinye konsa. Pase, bon, anyway, m pa konn vrèman story a, m pa konn si se Charlin, si se Charlin ki ekri mizik lan tou, konnen manmzèl se buzz l ap chèche. Cheri, anyway, si se buzz w ap chèche, bon, ou gentan jwenn ti buzz ou, kontinye avèk karyè w, Si m te ou menm m tap gentan kouri lage yon lòt mizik la etan buzz la cho nan lari a. Si manmzèl te ekri mizik lan vre se Charlin k pran l, monchè fè tout jan w kapab pase atis la still viv bò isi a tou, ou ka still tou si w gen yon team management ki bò isi a paske mizik lan li stream tout kote, Spotify tout bagay sa yo, ou ka toujou fè mizik lan bagay. E menm sa k te rive Ti Mèch ki te al use de seri de bagay AI li pat sipoze bagay ou konn sa m di w la ou wè yo te bagay li so nou ka toujou bagay li konsa but degaje nou m pa konnen e ann avanse avèk show a nan moman la nou gen Bob Kayou m te di nou m ap vin sou mesye bat bravo pou Bob Kayou men ti Bob ti Bob ou son nèg ki ranse anpil men bon lòt anba ou te Sendomeng ou te bagay ou t ap pede plenyen ou t ap pede bagay lè kounye a bay de nou bon ou vin bò isi a Kounye a la wap kriye pi rèd. Bon ti Bob ou menm kilè wap sispann kriye hein demi Dieu. M pat janm te wè Jezi ap kriye non menn. Ou pa ka ap rele tèt ou demi Dieu epi tout la sent jounen moute sou yon tiktok, moute sou yon instagram, moute sou live mache kriye menn. Yo blòdè fòw e gason ye menn. Ou pa ye kriye pou kriye se kanpe goumen. Game nan e konsa l ye. Ou pa wè nèg lòbèy la. Dat m te la. Moun ap boykote m, moun ap sesi. Ou pa wè sa m fè m kanpe goumen. M kreye lòt bagay. Etan map DJ map jwe tout kote la kounya la m gen nèg lòbèy cho e nan moman la lòt semèn nan la e pi gwo cho k pral egziste nan nan mond lan nèt ou konprann nan mond lan e menm depi m pran m kòmanse ap pran Jay-Z Beyonce map met nan cho m nan la e pi gwo cho l ye epi m konnen nou kounya nou menm ki pat konn sipòtè nou tout ap benyen vin pase nan cho n pral di nèg lòbèy a te zanmi al kwè sa non bann egare nou panse m pral okipe nou tou e mwen e nou bann ipokrit. Ti Bob ap kriye la, Ti Bob di konsa moun yo pa akeyi l antanke atis, jan l te panse yo ta pral akeyi l la, yo ta pral bay atis la. Ti Bob e travay pou travay, menm Baky sa rive l, sa rive anpil nèg wi. E Tchobo, tout nèg sa yo lè yo vin la, se sa k fè anpil nèg te di konsa e rapè a tounen chantè. Lè Baky gade l wè jan bagay yo ye a, bout rap li t ap fè a pa bay. Misye antre kò l nan ti bagay chante bagay, apa Drake, Drake pa fè de seri de ti mizik, even though Drake yo toujou konsidere Drake kòm kòm yon rapè, Drake toujou ap chante dèfwa, ap bagay, ou konprann? So se konsa, Ti Bob. Reziyen w, degaje w, fè sa w gen pou fè. E bagay la tou gen anpil atis la nou konnen la ki nan vil la la. Nèg yo toujou ap fè ti travay yo, nèg yo bay ti mekdano yo nòmal nòmal, menm jan Jihad toujou ap di sa. Ou konprann? Djidjidji. Nèg yo bay ti mekdano yo, nèg yo bay ti KFC yo, ou konprann? Ou konprann? Leswa la, nèg yo chèche yon bagay yo kanmenm yo fè pou kòb ap antre men. Li pa vin chita la vin di sa atis ou ye bay se. Peyi w la pa pwodui anyen men. Peyi w la pa fè anyen pou ou. Ok lòt Ayiti ou te konn ap jwenn de seri de dyaspora ou konn sa m di w la nèg ki te renmen rap kreyòl yo de ansyen nèg sa yo but depi w vin bò isi atizan w sou sòl la men nèg a pa wè pa li pral fè pou w ankò l ap chèche yon lòt ti rapè anba pou l pou l soutni ti bòb pa panse kòmsi nèg a pa kontinye soutni w tankou e pitit li w ye pou jiska lamò men e tandiske ou gen ou ka gen pitit la ou gen pou wè bòb gen pitit li gen bagay jiskase m wè ti bòb di konsa l mèt te jwenn yon vye granmoun bon si gon vye granmoun k ap gade. Bon moun pa konn vye eskize m. Ban m retire mo a. Si gon granmoun la, yon pèsonaj la k ap gade la ki enterese, m ap fè mesaj la pase pou Ti Bob ki se Bob Kayou, demi dieu, yon rapè ayisyen k ap chèche yon granmoun pou l fè vi l. Li di l ap tekè granmoun nan nòmal nòmal, kote retired, ke w poko retired, ke w ap travay, l ap tekè w nòmal nòmal, l ap ba w tout sa w bezwen, menm benyen l ap benyen w, l ap fè manje pou ou, l ap lave, l ap pase pou ou. Bon, Ti Bob beni cheri. Genlè, janm wè a, genlè karyè Bob tou fini tou. Karyè Bob Ayy! Karyè Bob Kayou genlè fini mesye. Sa kap pase, sa kap pase la menm? Pou Bob, men men, lè konsa Bob Kayou ou pap fè ou pap fè mizik ankò? Anyway. Epi e sak fè, e sak fè Toby, Toby anbake ap derespekte misye konsa sou yon live wi brother. M wè kote misye ap pale lè l te fè mizik a G-Bobby, Toby di a, kisa kot sa? Tout moun sezi lè yo wè jan Toby ap bay misye. Epi nou konn sa deja, nèg lòbèy cho, fò m salye patnè sa, m toujou ap salye misye, paske m renmen moun k ap fè bagay pozitif e Pouchon! Machann manje aleken an, nèg nèg bourèt mwen an, nèg bourèt la, e konsa m rele misye Pouchon. Bèl bagay, e sa k fè menm lè m desann Ayiti la fò m al manje yon ti aleken nan men Pouchon kanmenm, bay Pouchon ap byen fè bagay la, epi gon lòt ti patnè tou, misye ap bay pate, Pouchon ap bay aleken. E menm tou, e pa pran pòz bagay se, ou pa ka leve Ayiti pou pa t konn manje, pou pa di ou pa t konn manje aleken menm yon fwa nan vi w, manti e pa vre. Ou pa di manman w a papa w pa t konn desann yon kote avè w pou w ap manje yon ti aleken nan lari a. Ala manje, manje sa yo tèlman gou. Pi gou ke manje lakay ou. Ou sezi wè sa, nou gen moun lakay nou k ap fè bon manje pou nou, but li pi gou ke manje lakay nou. Epi, e mwen, semèn sa nèg Chili, Brezil, but m pa konn ki kote patnè sa soti egzakteman non, but misye fè yon bèl jès kote ke l achte bèl kabann pou madanm ni, misye ap fè fi a sonje lè l te nan raje a ansanm avè l, bagay, tout moun t ale kite l, e fi a te kanpe la, misye te tèlman fatige, gon kote pou misye te vole, misye fin fè fi a vole, li menm pou tèt pa l, li pa ka vole, so kounya la misye vin la l frape, e sa m ap di nou, e pa fin fè foulay, e fè anpil moun Biden la, e sa k fè yo di nou, moun Chili, Brezil sa yo, yo fè plis efò, yo fè plis efò, paske nou menm nou jwenn bagay la twò fasil. Paske nou jwenn li twò fasil, se sa k fè nou vin bò isi a la, n ap ranse, nou pa fè anyen serye, ranse, prefere, nou te sou kont dyaspora Ayiti, nou bezwen, nou panse n ap vin la ankò, nou pa vin sou kont dyaspora. Ou pa bann renmen ba yo piyay yo ye, bagay la se yon rans li ye. Kounye a, ou gen papye travay, ou gen bagay nan men w, chèche travay. E pa vin rele dyaspora, dyaspora sa pa ka fè anyen pou ou ankò. Bon dyaspora pran w l mete w la, depi l te mete w la, se kontinye fè sa w gen pou fè menn. Paske sispann anmède moun tande. Patnè raje sa menn yo, anpil big up pou ou menn. Ou achte bèl kabann madanm ou, madanm ou ap rejwi menn. Epi, n ap avanse, nan moman la, jan m di nou an, e yo di m konsa kanal la prèske fini. Anyway, mesye, kanal, Sendomeng gentan fè 5 kanal. Nan mon grenn kanal n ap fè, kounye a m tande kanal la prèske fini. Yo di m anvan ane 2024 la antre la, kanal la fini. Antouka, m pa konnen, m ap swiv paske m wè Ayiti se yon peyi tèt anba. E ban m kouri rapò pou nou la byen rapid, paske m konnen m p ap kenbe nou twòp. E lòt jou m wè nan otèl Montana, patizan Ariel Henry avèk Ti Claude ki se ansyen premye minis lan, 2 PM sa yo, bon, tèt chaje, se gwo bif, youn ap bay lòt bif nan otèl Montana. Bon, sèl sa k genyen, bon, m di Ayisyen ranje kounye a, yo pa kounye a, bon, te gon bagay caricom, se mirak, m konnen nèg sa yo, talè youn rale kouto sou lòt, youn pete wòch sou lòt, youn pete bal sou lòt, youn boule kawotchou, bon, kawotchou pa t pete, e kawotchou pa t boule, wòch pa t pete, bal pa t pete, so bèl bagay kanmenm. Se bouch k ap pale, sa k rele demokrasi, bouch ou pou ou di sa w vle avè l, bon depi w pa manyen moun nan w pa bay li, bon anyway. Ban m avanse, e topic of the day, oh topic sa tèlman bèl, men menm m ta renmen konn sa n ap fè, bon m esplike nou yon bagay, si nou ta gen madanm nou, premye pitit nou pral fè, madanm nou lopital, yo rele w, yo di w, e sa yo rele lè dlo a, lè dlo, lè sak li, sak li bagay. Love break water. Yo rele w yo di w madanm ou bezwen w kounya lopital la paske l pral fè pitit la, l pral akouche. E nan menm tan sa tou, ou jwenn yon lòt apèl kote ke yo di w bon zanmi w, bon patnè w, oubyen bon boul grenn ou, sa yo rele boul grenn ou an. Yo di w misye pran bal li nan critical condition, lè yo di w critical condition nan se yon moun ki pral mouri, e di fò l wè w. Kisa w t ap fè? Èske w prale kot madanm ou ki pral fè pitit pou ou a? Oubyen w prale kot patnè w la? E daprè tout bagay mwen fè, men menm tou ke nou vle l ke nou pa vle l, e m ta pral wè patnè a kanmenm wi, but fò m al kot madanm mwen anvan. M t ap fin ale, make sure ke bebe fèt tout bagay. Aprè sa, men m ta prale tou lè 2 kote. Nou konnen menm nèg lòbèy la e konsa l ye menm, m t ap, m toujou bay love. Fò m make sure m ale both ways, but m pa kwè m ta al kot patnè a anvan. But gen moun ki di yo ta al kot patnè a anvan, but si pou m ta al kot patnè a anvan, e pa premye pitit. But lè e premye pitit ou, m pa kwè m ta al kot patnè a anvan. But se dezyèm, twazyèm pitit, of course, m te ka al kot patnè m nan anvan, aprè sa m al nan lopital la. Ou konprann? But anyway, m pa konnen. E nan comment lan, fè m konnen kisa nou panse de sa. Ay, se yon bèl topic li ye. E m te ka flip li ankò. M te ka mete l pi di pou nou. Se te manman nou a papa nou ki nan yon critical condition, ki prèske mouri, epi nou gen madanm nou k pral fè pitit, kisa n t ap fè? Ah! Sa m ta renmen nou reponn li pou mwen. M pa ankò ba nou repons lan. M ta renmen nou reponn li, m ap reponn li avè nou nan comment lan. Manman nou a papa nou lopital, prèske mouri, yo rele nou, yo di nou manman nou a papa nou lopital, prèske mouri, epi menm jou sa tou, madanm ou te ansent, yo rele w yo di w water madanm ou break, pou kouri vin nan lopital la pou pitit ou. Kisa w t ap fè? Ki kote w pral anvan? Èske se kot manman w oubyen papa w prale? Oubyen se kote madanm ou prale? Epi, jan m di nou an, nan moman la a, m wè Netflix yon ti jan dry, a, e toujou prèske menm movie yo. Heart of Stones, Hiding Strike, yon fim Jackie Chan avèk John Cena. Epi nan show a, nou gen Criminal Code, nou gen The Crowd, The Crown. E menm show, e menm bagay yo. So anyway, lè gen nouvo show, m ap vin sou nou, m ap ba nou bagay. Sèlman, gon bèl djaz la ki rele Mood Sanders, ansyen chantè Harmonie. Misye lage yon bèl single la, but misye gon album li pral lage menm konplè konplè. Tèt chaje, so siveye, gade anwo, gade anba, paske nèg yo gen bagay yo pral lage nan men. Epi nou konn sa li deja, DJ Shonny Mix nèg lòbèy la, epi nèg lòbèy la Services, epi tout sponsor yo, Ti Babi, DL Express Barber Shop, Aolo de Miami, JB Transportation epi Plezi 360, nou konnen depi nou book nèg lòbèy la, ti bagay k ap vire a, k ap ba nou bèl ti videyo a, ou konn sa m di w la, bèl ti bagay, bèl ti shot yo, e li menm li ye, Plezi 360. Depi nou nan moman an, wè tout fèt nèg lòbèy la ap jwe, nou wè m toujou ap vire yon ti bagay k ap vire 360, ebyen li menm, Plezi 360. Epi Lentini Photography, Joe Promo, ti mesye PSCSM yo, Nation Empire, Police Beat, Gary 98, Nati Wiman, epi SRS Photography k ap ban m de seri de foto left, right. Epi nou konn sa deja, n ap salye Nati Wiman, e nou konnen atis la sèlman, non sèlman l atis, e atis la se yon gwo pwodisè videyo li ye tande, fè atansyon ok. M ap tann nou pou yon lòt show, Nèg Lòbèy Show. Biw! Chak lendi on YouTube. Like, comment and subscribe. Di fanmi w ak zanmi w. On sèl nèg lòbèy pou tout on mond. Nèg lòbèy la.